Liv sa a, li bèl anpil. Se Jan ki te ekri li. Byenke yo pa mansyone ki lè e ki dat liv sa te ekri reyèlman, men liv sa bèl anpil. Nou jwenn anpil ti detay nan liv sa ke nou pa jwenn nan lòt liv yo. Wi, nou jwenn anpil ti detay ke nou pa jwenn nan lòt liv yo. Jan se youn nan disip tout Jezikri te renmen anpil, anpil. E lòt disip yo te kapab remake kòman Jan te renmen Jezi e Jezi te renmen Jan anpil. Gen lòt nan disip yo ki te kòmanse ap reflechi, ki te kòmanse ap pale anba anba. Jan, ou konnen, e pa jodi a afè ògèy sa la, men depi lontan lontan. Yo te menm poze Jezi kesyon, èske Jan p ap janm mouri? Jan w renmen l la, èske l p ap janm mouri? Jezi te reponn yo, li te di yo, si m vle, m kapab fè l viv pou jiskaske m retounen. Alò, depi nan avan Jezi te mouri, li te gentan anonse ke l ap mouri e l gen pou l retounen. Alò, m kapab di nou, liv Jan an, li fè pati lè kat evanjil yo, ki se Matye, Mak, Lik, Jan. Anben, Jan se youn ki te prezante Jezi kòm pawòl vivan. Amèn. Li prezante Jezi kòm pawòl vivan. Li di konsa, se Pawòl la ki te la avan tout bagay e ki vin pran chè, ki vin viv pami nou. Alò, se Jan ki te fè deklarasyon sa a. Li di Jezi se pawòl vivan. M kapab di w se pawòl k ap sòti nan bouch Bondye. E m kapab di nou pou tit maten an, sijè nou, oubyen manje, oubyen kafe nou gen pou nou bwè maten, paske nou gentan prèske rive nan dine deja. E li gen pou tit, Mache avèk Kris, une vie transformée. Sijè nou maten an, li gen pou tit, Mache avèk Kris, une vie transformée. Gade moun ki bò kote w la, di l, Èske ou vle mache avèk Kris, yon vi de transfòmasyon? Gade yon lòt moun, di l, Lè a rive pou w kòmanse mache avèk Jezikri, yon vi ki transfòme. Gade lòt moun nan, di l konsa, yon vi ki renouvle. E yon vi ki reskonsab pou ede moun avanse, non pou detounen moun. Bondye beni w. Èske n la maten an? Alò, nou menm kòm sèvant e sèvitè de Dye, kòm lajenès, kòm dòm, kòm dam, nou genyen yon misyon. Ki misyon l ye? Pou n mache yon vi ki transfòme. Kit moun vle l, kit moun pa vle l, si w ap mache avèk Jezikri, li dwe yon vi ki paske Jezi se yon moun espe. Alò, maten an se tit mesaj nou, nou gen pou nou pataje ansanm, e li gen de pwen ki mache avè l. Premye pwen an ki se yon kretyen otantik pa ka nan plenyen. Premyèman, yon kretyen otantik pa ka nan plenyen. Dezyèm nan, vrè kretyen an dwe gen yon wi e yon non, e laverite pou senti. E twazyèm pwen nou, mache avèk Kris. Ou dwe mache avèk Kris. E pou fini, m pap, nou mèt te wè m li gen 4 pwen, n ap pran tout nèt pou kapab ale la, lakay. M pap kenbe nou. Mwen menm ki pap kenbe nou, m pa konn pou Bondye. Bondye ka kenbe nou la, li di nou prale a 6 è di swa. Hein? Men se Bondye k ap pale. E katriyèm pwen an, li di, si w ap viv pou Jezi, ou dwe nouvèl. E si reyèlman w ap mache avèk Jezi oubyen ou vle mache avèk Jezi, ou dwe yon lòt moun. Amèn. Maten an, se yon reyèl plezi pou mwen pou m kapab ansanm avèk nou, pou m kapab pataje bèl grenn pawòl sa yo ke m pral aprann ansanm avèk nou, e nou pral aprann ansanm avèk mwen osi. E m, tout kote m pase m toujou di sa. Madanm mwen, e pa pandan m vin la m ap M ap ba l lapawòl. Men lakay la osi, li viv lapawòl. E pa isit la m vin korije l, paske l gentan korije deja. M korije l depi lakay. Avèk e pa kout pwen, kout pye, e joure l tout kote, non. Avèk lapawòl nou fè tout koreksyon. E m toujou, kèlkeswa kote m ale, m toujou di, pa panse lè w ap preche, ou panse lè w ap pale sèlon ou menm, ou panse se w ap preche pou madanm mwen, non. Paske m gentan fè l santi tout moun k ap pale sèlon yo menm, e tout moun k ap pale sèlon lapawòl de Dye. E kèlkeswa moun k ap pale sèlon lapawòl de Dye, depi nan wout la m kòmanse ap pale ansanm avè l, m di l, cheri, tèl moun ki t ap pale, siman, e pa li ki t ap pale, men se Bondye. Alò, legliz kote n sòti Ayiti, li se legliz batis fondamantal de la Bib. Alò, se nan Labib nou kwè. Nou pa kwè nan idewoloji filozofik oubyen sistematik ke nou wè mentenan. Paske mesye yo, yo vin avèk yon ideyoloji ke m pa konprann, ke yo pran legliz la, yo kòmanse vle ranvèse l yon lòt fason, men Bondye ouvri je nou. Li lave je nou chak maten, a chak nou leve, li moutre nou vrè chemen an. Li di, la ou kapab mache, la ou pa dwe mache. E kèlkeswa moun ki vle mache avèk Kris, ou dwe di chak maten ou leve, Senyè, montre m kote pou m mete pye m. Paske David di, La parole est une lampe et une lumière. Alò mwen dwe mache tout kote m prale avèk la parole de Dieu. Menm machin nan m pral pase kle ladan l, m di, Senyè, m pa konn kondi non, montre m kòman pou m kondi, pou m pa enpeche pèsòn. Paske nou vle viv pou le Senyè. E avan solèy la kouche. Avan solèy la kouche siyifi avan ke m mouri, mwen dwe viv pou le Senyè. Trè byen. Kote ke Jezikri te gen yon antretyen ansanm avèk Nikodèm, e Nikodèm te ale bò kote Jezi nan yon jou lannuit, li t ap fè yon antretyen ansanm avèk li, e kisa l t ap di? Li di, Mèt, pèsonn pa ka di, pa ka anseye sa w ap anseye yo, si Bondye ki nan syèl la pa ba l pèmisyon. Jezikri t ap pale nan tout bèl mach li yo, li t ap montre pawòl Bondye a san mezi, san mezire, li t ap montre chemen an. Oubyen li t ap montre verite a. Paske li menm li se verite a. Anben, maten an, nou wè kote ke Jezikri te pale avèk Nikodèm. Li di, pou w antre nan peyi wa ki nan syèl la, il fo ke ou fèt yon dezyèm fwa. E Nikodèm t ap poze tèt li kesyon, ki kòman l kapab fèt yon dezyèm fwa? Pandan Jezi t ap pale, e Nikodèm te gen kèk kesyon ekri nan tèt li. Epi li t ap, li vin poze Jezi kesyon an, ki kòman m kapab fèt yon dezyèm fwa? Kòman yon moun ki fin granmoun kapab fèt yon dezyèm fwa? Kòman yon moun ki fin granmoun kapab fèt yon dezyèm fwa? Èske brezilyèn sa ki ansanm avèk nou an pale, nou moutre l pale kreyòl? Hein? Trè byen. M swete ke si l vle rete ansanm avèk nou, nou fè yon ti kou espesyal pou li, pou l kapab tande kreyòl. Dakò? E lapriyè pou li, pou Senyè a kapab fè ke li tande tout sa ke n ap di. Paske si l la, li gon rezon k fè l la. Pa pran l alalejè. Pandansetan, Nikodèm t ap poze Jezi kesyon. Jezi di konsa, Bon, ou se yonn nan chèf Farizyen yo, ou se yon doktè lalwa, en, ou aprann anpil bagay. Epi, sa ou pa konnen? Anben, gen de bagay, si se pa Jezi ki esplike w li, ou pa ka konn. Gen de bagay. Entèlijans ou p ap ede w konprann li si se pa Bondye ki ede w. Pa bat kò w, pa kraze kò w. Paske se yon sèl moun ki ka ba w entèlijans pou w ka konprann lapawòl, se sèlman Jezikri. Atravè Sente. Epi, atravè Sentespri Bondye, Jezi Kris sisite dè evanjelis, dè apot, dè pastè, dè doktè, dè pwofèt pou kapab ede w konprann sa ki nan liv la. E pawòl la di, tout ekriti est inspirée de. E kisa yo la pou yo fè? Wi, mwen renmen nou pale, nou pale. Yo itil pou anse e pou fè kisa ankò? Hein? Enstwi. Dan kisa? Dan lajis? Alò, si nou pa sèvi avèk jistis la, e pa Bondye. Men li moutre nou tout ekriti yo, pa vre? E non sèlman li enspire nan sèvitè yo pou kapab ekri pawòl la, e li ede lòt sèvitè kapab enstwi nou nan tout bèl pouvwa ke l genyen. E Bondye fidèl. Maten m t ap pale avèk sèvitè a, pandan ke m t ap vin ansanm avèk li, m di tèlman Bondye fidèl, li fidèl menm nan très cheve w sèvitè. Li p ap kite l rache si se pa pèmisyon l. Alò, kisa ou gen, poukisa ou pè? Poukisa ou pè? Poukisa ou krent konsa? Ò, la parole de Dieu nous dit que pito w pè sa k ka tiye kò a avèk nanm nan, ou pa pè sèlman sa k ka tiye? Kisa k ka tiye kò a sèlman? Hein? Lèzòm. Lèzòm ka tiye kò a, men Bondye li ka tiye kò a e. Alò, ou dwe gen krentiv pou bon an tout choz. Alò, nou kapab di w maten an, nou vin pale w de nonm sa ki se Nikodèm ki te gen yon antretyen avèk Kris. E non sèlman li te vin pale avèk li, li te asèpte. Li te asèpte pale avèk Jezi e li te asèpte grenn pawòl yo. E Jezi di konsa, Pou fèt yon dezyèm fwa, fò w fèt nan dlo e Sentespri. Alò, lòske ou asèpte, lòske ou asèpte, asèpte a se 1, pou w kapab temwanye asèpte sa, ou dwe bati. Menm jan Jan t ap preche, li di nan Travay 3 vèsè 19, li di, chanje lavi nou, tounen vin jwenn Bondye, resevwa batèm pou padon de vo pe. Alò, nou dwe resevwa Senyè Jezikri e Mèt kòm Sovè. Si se pa sa, ou mèt chita la, ou gen nenpòt 1 an, 2 zan, 3 zan, 10 zan, 20 an, anyen plis anyen egal anyen. Paske se sèl Jezi ki sove. Menm jan avèk Jan Kalven di, se sèl le non de Jezi ki sove. E konsa pawòl la di, ni sou latè, ni sur la terre, dans les cieux, pa gen yon lòt non ki kapab sove w, se sèl le non de Jezi. Mwen menm mwen pa ka sove w. Pastè pa ka sove w. Lidè politik pa ka sove w. Men atravè Jezi nou sove. Alò, ou dwe mache yon vi ki transfòme avèk Jezi. Frè Jean, ki kòman m kapab mache yon vi transfòme avèk Jezi? Ki kòman moun bò kote w pral vin konprann ke w ap mache yon vi ki transfòme avèk Jezi? Lòske ou se yon moun k ap mache avèk Jezi, gen de pawòl ki pa dwe sòti nan bouch ou. E nou wè kèk egzanp, premye pwen nou, ki di yon moun k ap mache avèk Jezi, li pa ka nan plenyen. M pa konnen èske w konprann non, sèvitè. Yon moun k ap mache avèk Jezi, li pa dwe nan plen. Paske Jezi Kri menm di, Vous aurez des tribulations dans ce monde, mais prenez courage, parce que le monde déjà a le monde déjà vaincu déjà. Paske Sovè a te gentan ven. Men poukisa w oblije pè? Poukisa w oblije ap enkyete w konsa? Ò, Jezikri menm, avan, li di konsa, Que votre cœur ne se trouble point. Paske l te di nou avan, Vous aurez des tribulations dans ce. Vous aurez des tribulations dans ce monde. Poukisa nou menm kretyen, lè tribilasyon yo vini nan lavi nou? Apot Jak enstwi nou, li di, lè difikilte yo vin nan lavi nou, nou dwe remèsye le Senyè. Oh, m p ap jwenn moun k ap di sa ansanm avèk mwen. Lè difikilte yo vin nan lavi w, ou dwe remèsye le Senyè dabò. Si m manti, madanm mwen ka demanti m. Paske lè difikilte yo vin pi fò nan lavi m, m toujou ap remèsye le Senyè. Remèsye li. Epi lè m remèsye le Senyè, difikilte a se yon kalòt m bay wi. E Labib di konsa, lè apot la di konsa, en toute chose glorifiez le nom de Jésus. Se pou san rezon. Gen yon, m kapab di w gen yon revelasyon nan sa, pandan ke li di konsa, remèsye le Senyè en toute chose, nenpòt bagay ki rive a. Remèsye le Senyè. Paske l konnen avèk mo de remèsiman an ke w bay Bondye a, se pa plenyen w plenyen. Bondye gen pouvwa pou l retire w kote ou ye a. Men lòske w ap plenyen, ou rann Bondye pa ka retire w paske ènmi an la. Ènmi an la chak jou, l ap mande pou l repanti. L ap mande pou l wè èske l ta jwenn chans ankò. Anben, lòske w ap plenyen, ou rann ou an difikilte ou menm menm. Ou di Bondye pa kapab. E ènmi an, lè Bondye ta vle vin retire w kote w ye a, ènmi an di wi, e pa ou menm l ap rele non, se plenyen l ap plenyen. Alò, wè lè w ap plenyen, wè lè w ap plenyen ou nan tou labou a, se ou menm ki aksepte w ret la. Paske ou pran plenyen an kòm man, ou pran l kòm zòrye pou dòmi. Kòm modpas. Ò, yon moun k ap sèvi Bondye, lè ke sèvitè a rankontre avè w, li di, frè m, kòman w ye? Ou dwe di, mwen byen gras a Dye. Gen moun ki mete yo byen gras a Dye, gen moun ki di yo byen, yo mete Dye a dèyè l wi. Mwen pa pli mal gras a Dye. Bondye pa nan pi mal avè w. Byen gras a Dye. Lòske w mete Bondye nan yon bagay, li dwe bon. M pa pli mal. Kisa m pa pi mal la? Hein? Yon fransè ki bèl nan bouch ou konsa? Mwen pa pli mal. Fransè a rann nou fè makak. Se vre! Moun nan poutèt pou yo ka di l konn pale fransè, mwen pa pli mal gras a Dye. Ki pli mal sa? Èske Bondye ap rann m pi mal? Èske Bondye ap rann m pi mal? Li pap janm pi mal. Li pap janm pi mal. L ap toujou rete yon bon Bondye. Bon adjektif kalifikatif. Li kalifye ke Bondye è bon. E dimanch dènye nou t ap preche nan legliz brezilyen an, nou di konsa, lè nou rive nan bon an, nou di konsa, Bondye sèlman bon. Ayisyen gen yon ti bagay ki bon anpil, li rele l bon? Bonbon. Tout nèt tou beri. Lòske ou konnen bonbon isit la, ki non l ye, biscoito oubyen bolacha. Ebyen m di konsa, nan lang pa nou an, pliske yo konn mo bon an, m di konsa, anben, bon sa a, n ap, nós vamos colocar os dois juntos, ou soma os dois juntos pra dizer bom, bom. Bonbon é uma coisa que é bom na boca pra comer. Né? Ala, Bondye se yon Dye ki bon. Li son, poukisa l bon? Paske li jis. Li jistifye ke li bon. Kòman li kapab jistifye kòman l bon? Li ban nou la. E pa sèlman lavi li ban nou non, li ban nou espwa. Bondye. E pa san rezon non sèvitè a chante. An pòtigè li di, Deus é bom, com a sua misericórdia sua para sempre. O Deus é bom. Bondye bon avèk mizèrikòd li. E pa san rezon David di, Bondye bon, li p ap janm sispann renmen nou. Li di depi granm maten jiska rive kounya, l ap toujou kenbe pa. Yeah. Alò, se yon pawòl m ka di w ki enfayib. Alò, ou pa bezwen enkyete w. Gen de bagay ke ou fè, ou ka pa nan plenyen. Men gen de bagay ke ou fè, ou demontre pwisans Bondye deja pa. E pa blag non. E ou pa bezwen di nan bouch non. Gen de desizyon ke ou pran, ou montre ke ou pa sèvitè Bondye tout bon. Se yon moun ki te la, se yon payaya, se yon rès moun. Se yon moun ki t ap mache dèyè moun. Se yon moun k ap fè moun plezi. Alò m toujou di sa, lontan ke nou te konn pran pòz timoun nou, pliske kote nou pase yo te konn di timoun tankou w ap pale konsa. Non, men kounye a m gen 30 an m ka pale. M ka pale avèk kèlkeswa moun nan, kèlkeswa kote m rive. M gen 30 an. Ah, m granmoun, m pa timoun ankò. Gen moun ki gen kote m konn rive, gen moun ki konn di, Jan, pawòl yo ap di yo, yo twò fò pou ou, ou timoun toujou. Èske w ap ka kenbe pawòl sa yo lè w rive? E monchè, m pase pou anpil mati. Men gras a Dye, nou la pi rèd. Nou p ap fè tenten pou tenten. Lè Bondye rele w tenten, pou pa wont. Paske yon jou li gen pou rele w ten, o dènye jou. Li gen pou di w chen. Mwen pa janm konnen. M di w tenten an pou w kapab konprann. Men, se chen yo wè rele w. A di m bwose l pou ou. Yon fason pou w pa twò fache. Men m kapab di w maten an, si ke w se yon moun reyèlman k ap mache avèk Kris, ou se yon moun ki pa dwe nan plen. Depi w nan plenyen, ou ouvri yon branch pou ènmi an rantre sou ou jan l vle. E l fè sa l vle avèk ou. L ap mennen w kote w pa t menm vle ale. L ap mennen w kote w pa t menm deside ale. L ap kondwi w sou chemen. Menm ou menm, apre ou p ap menm gen bouch pou pale de Bondye. Paske gen de bagay li fin fè avè w, li tou akize w. Li di non ou pa diy pou pale de Bondye. Wè, ènmi an, fòk sa te fèt, men li fin akize Jida. Lòske li fin akize Jida, li di, Jida, ou pa diy de kwa pou m mache ap viv ankò. Ou pa diy pou w ap viv toujou. Ou trayi yon ti mouton san defo. Menm yo menm nan wi. Ou pa diy. Alò, depi ke w ap plenyen, ou sijè pou kapab fè de bagay ki mal. Ou pa dwe pran dra, ou pa dwe fè plenyen sèvi dra pou dòmi. Ou pa dwe fè l sèvi dlo pou kapab manje. Gen moun ki l ap pale, l ap plenyen. Li avèk mari l, li plenyen. Li pa avèk mari l, li plenyen. Pa gen anyen ki janm bon pou li. Li manje, li plenyen. Li pa manje, li plenyen. Alò, w a di m sa w vle. Kiyès ou vle ye pou lavi w? E, n ap prale. Gen yon ti chan ki di, San Jezi mwen, mwen pa sa fè, se li menm. M ap swiv li. Amèn. Anyen mwen. Hey! M ap swiv li san mwen plen, wi, li pa kite mwen. Poukisa sèvitè a chante sa? Paske Jezi di konsa, Vous aurez des tribulations dans ce, ou gen pou jwenn difikilte nan mond lan. Lè ènmi an wè, lè sèvitè a wè l rive nan peryòd pou l ta plenyen, li di, san Jezi, mwen pa kapab viv, mwen pa sa fè yon sèl pa. Se li menm sèl mwen ta dwe swiv, e m ap swiv li jiskakaba. Wi, lavi ou lanmò, anyen mwen pa gen pou m plenn. pa gen pou m krent. Plis ke Sovè mèveye, m ap swiv li. San mwen pa janm plenn. Nou mèt te gade l byen wi. M p ap plenyen. Paske Kris p ap kite mwen ne. Lè sèvitè a voye je li gade dèyè, li wè, lè Jezi te sou bato a ansanm avèk disip yo, li pa t kite yo neye. Anben mwen menm, li p ap kite m neye. Alò, ou pa dwe plenyen. Paske ou te gentan avèti deja. Se pa vre? Ou te gentan resevwa yon advètans deja. Ou pa dwe nan plenyen. Alò, m kapab di, nou lè kretyen, kòm nou di nou se kretyen, nou lè kretyen, nou toujou ap di, nou toujou ap plenyen, nou di nou se kretyen, ap plenyen, ap plenyen. Paske yon vrè kretyen li pa dwe nan plenyen. An tout choz li dwe glorifye non Bondye. Paske la pawòl de Dye nou di ki, nou di, li di, tout choz konkou byen de se ki èm Dye. Yeah. Ki kote nou jwenn pawòl sa? E, m ap di nou yon bagay. Sèvitè Bondye yo, ou pa vin yo ap plenyen non. Lè w ap plenyen bò kote yo, yo di, hum. Mwen menm, wè, depi w ta anvi m pale avè w, pa plenyen. Depi w kòmanse plenyen, w ap tande se kòmsi se yon moun ki ap pale avè m lòt kote. M la oubyen m pa la. W ap wè di m, w ap wè di m maledve a vre, men non, m pa ka nan plenyen. Paske lè m sonje kote m sòti, jodi a m la. Lè papa m ap esplike m mizè l pase, mwen menm m pa pase yon ka nan mizè papa m pase. M pa dwe nan plenyen. M nan peryòd de remèsiman. Si w bliye pase w pa janm moun. A chak moman, e van, van, van mond sa vle pote m ale, gade, m gade an aryè. M di kèt, gade jan sa te ye avan. M di w, lè m te nan laj a tètè, pitit mwen an li pral nan, li pral nan 5 an la. Yo te kòmanse fè ti pikèt bwa pou mwen wi. E nan lagon diri. E pou retire ma, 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 kòman yo rele ankò m bliye. Kote m sòti la te lontan. Pou retire ma yo, pou ap voye lòt kote bagay, pou ap netwaye. Yeah. Men lè m gade pitit mwen an, li pa konn sa k rele ti pikèt bwa. M dwe remèsye le non de. Mesye, nou gen twòp bagay pou n remèsye Bondye, tan pou n ta chita nan plenyen. Pafwa nou rann, nou rann, nou rann katye nou pa beni paske nou plenyen twòp. Nou son Akan nan katye nou. Nou rann legliz la pa ka beni paske nou plenyen, nou plenyen twòp. Nou son Akan nan mitan asanble a. Nou plenyen twòp. Ou pa wont, ou sèvi kòm yon Akan sèlman plenyen, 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 plenyen. W ap manje, w ap plenyen, ou pa manje, w ap plenyen. Anyen pa janm bon pou ou. A monchè, chanje mach la. Si w se kretyen, ou dwe mache jan kretyen ma. Mache avèk Kris. Une vie transformée. E di, dezyèm pwen nou, li di konsa, vrè kretyen an dwe gen yon wi e non. Lòske ou di ou p ap fè yon bagay, yo mèt mete kouto anba kou w. Ou dwe di non. Lòske ou te di wi pou yon bagay, yo mèt met kouto anba kou w, ou dwe di. E pa paske ou t ap pale sou frè a, lè w wè yon lòt frè parèt, ou di non, m kanpe pale a. Non, lè lòt frè a parèt, ou dwe kontinye pale. Paske se yon verite ou t ap bay, ou dwe kontinye pale. W ap vin rakonte m yon bagay, ou di m konsa, non, poukò m di pèsòn sa? Hein? On sekrè, ou pa bezwen menm vin di mwen. Si se sekrè, kenbe l pou ou menm sèl. Poukisa w vin ban mwen? Ou menm nan konplo a tou? Sa ou se fè? Fè nwa. Sa sèvitè a di? Lè fè nwa vin pou l fè m tranble avèk Jezi. Lè vwa Satan. Mwen rete dousman, trankil. Ah. Plis ke sove m ap veye, m ap swiv Jezi san mwen.